Gen bèl moun, gen bèl moun. Vini. Story mwen a mennaj mwen. Mwen avè l te makònen koulye n renmen. Mwen te renmen l men se domaj men pa t gon fanmi l ki t aksepte mwen. Relasyon sa fonde nan bout papye. Relasyon mwen a manzè pyès fanmi l pa t piye l. Yo pa t vle wè m paske m te toujou ap piye. Pou m fè paran l yo wont te toujou ap priye. Jije m sou povrete m di tout bagay de mwen. On nèg tankou m di yo kote l pral avèk mwen. Men malgre tout bagay sa yo l pa t janm neglije m. Pou n reyalize rèv nou n te toujou ap priye. Chak jou pou l wè m, pou m la avè l, pou l ap di m je t'aime. E lè m avè l, lanmò pa egziste w te mèt kwè l. Tout mwen se li, kòmsi se li. Cheri. Oh, be. Men sa m te pote pou. Oh, ou jis pote yon ti diven mwen. Pou nou ka bwè anvan manje. Sa fè m pa ka pa renmen w, be. Men an pasan, ou trè bèl, wi. Mèsi. M vrèman felisite w. Non, ou konnen, solèy la yon ti jan cho tou, m p ap jis al benyen. Pisin nan sanble l cho. Ok, fon ti leve an nou bwè sa toujou, epi manje an nou di. Sa fè m renmen madanm mwen. Madanm mwen pa janm pa bèl, non. Ok. Kòman nou ye la, madanm? M anfòm, m anfòm. Sa ki w tris konsa, sista? Cheri, m pa gen anyen, jis m gon bagay k ap travèse m. Di m non, kisa l ye la? Ah, pitit, ou sonje lè bagay lè m t ap sot lekòl la? Lè ti gason an te pouse m nan, m pa konn, kòm m pa konn non l, te pouse m lè m t al tonbe sou lòt ti gason an. Kòm m wè nou t ale kite m. Nou te ap tann nou, wi. E, yon ti dam chololin nan sa k t ap plede kwaze nou nan klas la, pandan te tonbe sou men ti patnè a. Annik li parèt, m wè l tonbe gade m a move je. E ou menm kisa w fè? M pa fè anyen, jis m lese atè, m pa fè m ale. Jodi a yon jou pou nou bwè, wi. E sa l ye, wi. Men an pasan, ba w. Be, se paske diven an pase nan men m, diven an trè gou, wi. Se sa m konnen. M wè l diferan pa rapò de sa m konn bwè la. Toujou konsa. M konnen, dakò. W ap ban m cham? Ah, be w konnen, mwen menm madanm mwen. Dakò. Epi ti gason, e nan ji l ye? M pa konnen. Kòman manman w ye, papi? Yo anfòm, wi. Yo pa la? Yo la, wi, jis genlè yo devan oubyen anndan, m pa konnen. Ok. Epi m te byen kontan wè w, sista, salye manmi a papi pou mwen, m ale. Ok, cheri. Dakò, dakò, bebe. Yo, a gen menm frè. Sa k regle frè? Yo, m still poze menn. Ou still poze? A gen menm frè, ti bagay fre, ti bagay. Non, ou pa pi fre pase m lan, ou pa pi fre pase m. Kòman sa frè? Bagay kagoul ou bay. Pase m nan grimas nan frè. Linèt, chèn, mayo wouj. Ah, monchè. Yo, m still poze men. Ou ret la wi menn. Bouje non ay. Epi sou konsa, lò, lò. Yo ap pase m nan grimas men, m pa renmen. Yo, sa k gen menm gwo plan. Yo, sa k cho, man? Sa k regle? M pa wè w, man. Tout bagay trankil, man. M ta ba madanm mwen love, man. Yo, lè fi a te bay la sou telefòn nan, man. Sa k regle, man? Sa k cho, man? Foto a, man. Wi, man. Yo, apre sa, man, manzè tèlman, tèlman ban m pwoblèm. Fè 2 jou, 2 jou konnen, e pa 2 ti bagay non, 2 bon jou a. M ap met may, met may. E ou konn nèg gen kran, met may. Manzè pa janm di m anyen, men manzè jis kanpe dan. Apre m vin fè 3 jou m pa wè l. Epi m vin kwaze avè l nan lari, men mande manzè yon dènye rankont. Yo, nan dènye rankont sa menm, sa k regle menm? Ou toujou cho ou menm. Mwen nan dènye rankont sa, jis met kran, met may, met tout talan m deyò, tout sa k nan mwen, tout sa k anndan m deyò. M pral esplike w piti. Bea, avan w vin la w pa salye m cheri. Ou te vle m salye w? Sa vle di cheri ou toujou fache avè m toujou? Pou m pa fache sa w fè a te bon? Be m konnen w gen rezon, w gen tout dwa pou w fache, w gen tout rezon be. Men fò w ka konprann mwen, chak tout moun nan lavi a ka fè erè. E vre sè sa m pap ka konprann ou. Cheri ou kwè w ap janm ka konprann mwen? Ok. Bon m gentan fè l deja epi si m ap janm ka konprann. Ok cheri, e pa mwen sèlman ki mawon? E pa sèl mwen menm ou gen? Dezole m gentan gen yon lòt. Ou kwè w ap janm gen lòt apre m? Li gentan ranplase. Sa vle di ou kwè nan kè w w ap janm gen lòt tankou m? Ah bon m di w sa deja. Be, konprann. Ou gen rezon be, ale, silvouplè. Pa manyen m. Pa fè sa cheri, silvouplè. Poukisa? Konnen w ka padone m e w konnen w pa gen lòt. Padone poukisa? Ou konnen se sèl avè w m ka viv cheri, silvouplè. Sèl avè m? Ale. Ale, silvouplè. Pa manyen m. Ah baby, padone m a cheri. Ale, baby, silvouplè, met ajenou nan pye w. Poukisa? Bondye m ye? Bebe, ou konnen se sèl ou menm m gen, m pa gen lòt. Ou konnen m pa ka viv san ou. Ok. Yo, wè akoz men m pat ka ba. Pale vit monchè, pale vit. Etchma telefòn nan men. Yo, m gon bèl pati pou klase pou manzè men. Yo, m ap ba manzè bag. Shit. W ap ba manzè bag. Bag. Sa k bèl la, manzè p ap twonpe m. Ti Bruno wè m pa ka bay telefòn nan la men, manzè pa nan twonpe m bay. Manzè pa bon men. Ok, ay bag. Yo, sa k gen men. Ay bag. M wè gon piti k ap vin anlè a, laj la fini ansanm, misye fre. Se rèd wi papa. Shit. Se rèd la. Li swa fèmen. N ap brase misye. M wè l ap chache men, m ti bagay l ap chache. Ka pèdi, kite l rive non. Se la te. Se se yon enfòmasyon m ap mande la. Ki enfòmasyon ye la menm? Se yon ti dam ke m tcheke la, men m pa konn non l, m bliye non l. Pale nou de fòm manzè menm, paske yo n ap viv, e la nou ye wi menm. Ou ka jis mande banm di w. De w mande nan street la la ou mande pou Rude Boy epi w annik di Andro, w ap tou jwenn nou toulede a. E jan m wè l poste la, m pa ka pa jwenn l non. Pa okipe w. Yon ti fanm ki gen gwo dèyè. Gwo mouda. Gwo bouda. Ou konn manzè monchè. Ale misye ki bò l rete ou wè. Sèlman men yo ou konnen bagay yo rasis frè m ou konn nan ki peyi n ap viv bagay yo bat menm yo m p ap ka di w non papa. M ap ba w ki bò l rete. Kote m ap jwenn li. Ak ki menm ou ka lage yon ti gras menm. Lage brès monchè oh. Ok sa ka rive men papa. Ok kòm ou di m yon ti fanm gwo bouda. Yon ti fanm gwo bouda ki sa ba w. Pa sa ki gen. Ok sa pa ka. Yo men sa w fè. Enfòmasyon rapid non men. Wap fè la men. Wè banm di, ou wè nan kay lòt bò a la. Epi ou mèt pito ale la frè, lage bro. Nan kay map gade a la. Yeah. Ale non frè. Ok pa de pwoblèm. Mèsi respè wi. Anpil. Ou ba misye enfòmasyon an vre men. Ah mwen wè konnen bagay yo bat men. Ah monchè men. Sa men. Nan la pa menm bò kòb men men. Ah. Ki bò ou konnen jèn? Ou konn bagay yo brase, ki bagay jèn sa? E pa brase n ap brase lari a, men. Bagay ti jèn k ap jere, men. Ah, monchè, men. Yo, m konnen brase a se vre, men. W ap fè m rayi w wi, papa. Ou wè ou patnè m la, nèg. Ou ka fè m rayi w wi, papa. Rayi w. Blòf. Good boy. Kote frè mwen yo pa ka rayi m vre. Li pa gen pwoblèm frè. Ebyen n lage non. Shit, gad on nèg. W ap ban m la de. Gad on nèg k ap manje, ann al manje. Yo, Steve man, ou gen kran wi man. Yo, m pa t janm panse sa non man. M felisite w wi papa. Non, ban m di w man. De toute évidence man, ou konnen depi w renmen yon moun, ou prèt pou fè tout sakrifis pou li man. Depi w renmen moun, ou ka fè nenpòt bagay man. Ou ka menm vòlè man. Yo, m Ale di yo sa m fè yo la, sa demontre manzè ke m renmen l. Bon m di w, wè m tèlman ap byen pase nan moman la, menm la m ap vini, petèt si telefòn mwen p ap sone la, paske wè, m gentan di manzè, se kote yon zanmi m prale, li pa bezwen bay tèt li pwoblèm. Wè apre sa, ou t ap jwenn li la avè m. Felisite w anpil wi papa. Yo, sa gen menm, sa w ap fè la menm? Yo, m poze menm, m ap pran ti van. Chè, m gen lontan m pa wè w nan e bwè de byè tande, paske. Yo! Pou dat Juno eseye mete nou chita la menn, e a misye pa janm vini. Monchè, e sa m ap gade la menn, mwen m panse misye ta gentan rive sou nou deja. Kounye a dèyè ti fanm nan ye wi. Ah. Vye ti manman pèlen an. Yo, misye pa konn sa fanm sa ap fè menn. Ou pa wè lotrejou? Yo, m gen pou m moutre misye foto sa, m gen pou m moutre misye bagay. Pa okipe w. M pa kwè gen bagay sa. Mwen m pa t ap moutre anyen. Ou pa t ap moutre anyen? Mwen menm. Talè nèg pral di e ou k fè l kite fanm li menn. Ou pa konn sa m vle di w la. Patnè m nèg la ye, m pa ka kite nèg la wont mwen. Nou pa konn pale l de sa? Ah, fwa sa misye ap gen prèv nan men l. Ap gen prèv. Gen lè w byen renmen fanm nan. Kòman fanm ou renmen an menn? On ti sèksi, on ti chèch kò bay. On ti blag, yo menn an palan de sa menn. M pa janm gen kontwòl Lady a menn. Ki Lady? Apèn m wè manzè sou Facebook la la menn wa menn. Wouyy! M pa janm gen kontwòl fanm nan. Fanm lekòl la menn. M gen pou m rive sou ti manzè depi m jwenn li. Se pandan m te chita la l t ap pase la. An pasan, non pa m se MJ, se ou menm? Chedwin. Chedwin. Anchante Chedwin. Kouman yo renmen w sa? M sonje gen yon otè ki di, si tout fwa yon moun ta rankontre avèk yon nonm konsa ki se Chedwin, li mèt panse se yon rèv. Jodi a, m pa t kwè, men jodi a mwen kwè sa se yon reyalite. Serye? Wi. M pa ka pran anpil tan non. Oh, ok, kòm nou p ap ka pran anpil tan, jis pou m byen di w, sa fè lontan ke m t ap chache okazyon sa. Men jodi a m retwouve m santi ke jodi a pou mwen se yon gran jou. Paske pou m byen di w, depi premye fwa m wè w lekòl la, mwen menm avè lòt de zanmi m yo, waw, anfen. M te gentan, ou tèlman nan panse m, menm mwen m pa ka imajine, m pa ka konprann sa, jis yon moun m rankontre pou premye fwa, epi li gentan okipe panse m konsa. M panse ke se paske m gen yon santiman pou ou ki fè m ap panse avè w konsa. Ok, m pa ka fè tout tan m ale. Waw, ok, anvan m ale silvouplè ou pa ka fè m kado nimewo fòn ou? bon nèg ki pase la, mwen avè l gad pi sou li. Li mare figi l avè yon bagay wouj wi. E vre? Bon, ok. Audio preview. Mesye, sa k gen la? Fè m wè ki. Kòman sa k gen la? Ou pa wè nou poze nou la? Mesye, eskize m pou reta. Eskize w pou reta? Premye fwa misye ap fè bagay sa? Depi lè m konnen fin renmen avè vye Nara sa baz. Wè, ou pa bezwen met Nara devan la menm, ban m di w sa k pase. E Nara, sa vle di Nara pa t la? Non. E pa fè m te la. M ap sot lakay la menm, apèn m ap sot lakay la menm, menm, m kontre yon patnè menm. De polisye ap kouri dèyè l. Wè, de polisye ap kouri dèyè l. Talè mesye, tande m non menm. N ap tande w. De polisye ap kouri dèyè l epi pandan m ap soti, e tou di m sove. Sove? Epi yo antre la menm. Sove ye! Jezi Kris ou ye? Ou konn se Jezi Kris ki te vin mouri sou le bwa di kalvè. Ki te sove moun. Lè li te fè avèg la wè a. Ban m fin di nou. Ou ka sove moun. Pandan m di misye, sere la. Lè m gen m wè polisye vini yo poze m kesyon èske m bay. Mwen m tout di yo pike anlè aprè nèg la moute. E polisye yo tou ale m tout di nèg la ale. Mèsi, chache bagay pou defann tèt ou, nou kontan. Bravo. Mèsi frè. Ok, nou pa vle kwè m sa se nou. Ann pale. Kote w bay la? Kote w bay la? Kòman kote m bay la? Nou fre aba. Ok, an. Ou fre tou? Bay wè Dexter bagay. Ti sa k ap woule. An palan, ou menm m ap di Dexter, ice, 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 ice. Yo, an palan. Ou pa sipoze rete nan bagay sa yo. E Nara? Nara lakay li. Oh, e a madanm ou? Sa va madanm ou? Jodi ou konn sa. Yo, ok. Mwen men kesyon m gen pou m poze w. Èske w kwè nan Nara? Ok, ou wè, ou poze m kesyon sa nan... Yo poze w kesyon, si w ka reponn, reponn. Ou poze m kesyon sa nan lekòl la. M reponn ou. On lòt fwa, wi. On lòt fwa. Ok. Tout jou pa menm. Bon, moun nan madanm mwen li, kòman fè m pa kwè ladan? Yo, m bay mouton bay. Wè sa? Ok, ban m de la. Yo kite m. Mwen k ap jwe a fè m poze w. Pa di se mwen non frè m. Talè pou moun al rayi m pou l al fè nèg li yo touye m. Èske w wè sa? Ki sa sa ye la? Ou pa wè sa ye? Ou ba misye wè vre? M ba misye wè menm. Story mwen a mennaj mwen. Mwen avè l te makònen koulye n renmen. Mwen te renmen l men se domaj men pa t gon fanmi ki t aksepte mwen. Relasyon sa fonde nan bout papye. Relasyon pa manzè plis fanmi pa t piye. Epi yo pa t vle wè m paske m te toujou ap piye. Pou m fè paran l yo wont te toujou ap priye. Jije m sou povrete m di tout bagay de mwen. On nèg tankou m di yo kote l pral avèk mwen. Men malgre tout bagay sa yo l pa t janm neglije.